Yon kòdyal salitasyon. Jodi a, m ap pataje yon sekrè avèk ou. Ou menm ki marye, ki lakay ou avèk madanm ou. Ou mik fè sa w sòti, ou gade yon lòt fi, ou koutize l, li aksepte avèk ou. Apati ke lòt fi a aksepte avèk ou, ou sispann bay madanm ou atansyon. Ou sispann ba l konpreyansyon. Ou sispann tout ti jès ke w te kòmanse fè avèk li. Ou bliye tout pwomès ke w te fè l. E denkou, ou wè fi deyò a, se li k pi bon fi. Waw, fi sa a, li pran swen m byen, li pale avè m byen, li respekte m. O, s on bon fi l ye. Ey! Li pa yon bon fi. Se pa renmen l renmen w. Se sèlman paske l wè yon manmèl l ap souse. Paske imedyatman l kòmanse souse manmèl la, madanm ki nan kay avèk ou a, li pa ka al nan salon ankò. Imedyatman ke l kòmanse souse manmèl la, pitit madanm ou kòmanse soufri, pa gen manje nan kay la ankò. Imedyatman l kòmanse souse manmèl la, o o, tout sa madanm ou di w, ou wè yo kontrè avèk sa ke w ta anvi tande. Paske gon bagay pou konprann. Paske lòt fi ke w genyen an, atansyon ke l ap ba ou, ou enfoke sou li, paske se li menm ki parèt kòm sovè. Detwonpe w. Se paske li jwenn yon sous. Li pa gen pitit avè w. Menm sa w wè l ap fè avèk ou a, li fè l avèk lòt gason tou. E sitou l konnen w se yon gason ki marye. Pliske l konnen w se yon gason ki marye, ebyen, l ap jis kale po tèt ou. Se gade w ap gade, ou wè demen depi w pran yon sèl grenn soulye. Non evantyèl maladi, a, l ap vire kite w, se si. Men lè sa w konn kiyès k ap nan pwoblèm? Madanm ou avèk pitit ou. Jèn gason, mesye marye, jan w vle l la, Enfoke sou madanm ou. Retounen vin jwenn madanm ou. Ba l atansyon ou dwe ba li. Ba l konpreyansyon ou dwe ba li. Paske omwen, ou te konn chita avèk li, ou pale avèk li, kounye a plis ke w gen lòt fi, w ap tande lòt fi. Donk li menm, li pa nan aktyalite ankò. Sa a, li pa bon. E si w kontinye viv konsa, se gade w ap gade, w ap pèdi pitit, w ap pèdi madanm, w ap pèdi repitasyon ke w genyen. Paske yon gason ki marye, li pwomèt fi a pou l viv ansanm avèk li nan fidelite. Paske yon vi de fidelite nan yon fwaye ramne anpil gras, ramne favè Bondye. Kit ou te kretyen, kit ou pa t kretyen. Paske gen de gras ke Bondye bay, gras sa yo akonpanye tout moun dè ke moun nan viv nan sa ke Bondye trase a. Paske yon vi, w ap mennen yon vi, w ap viv nan salte. Wè sa m di w lan, w ap twonpe madanm ou, se yon vi sal ke l ye. Ou menm, mesye marye, sòti nan sa. E ou menm tou madanm marye, fè trè atansyon. Paske pandan w ap pale avèk mesye yo, ou menm tou rantre nan ka a tou. Paske imedyatman ou kòmanse twonpe mari w, se imedyatman tou ou kòmanse wè mari w pa bon ankò. Nèg sa pa konn ba w kòb, nèg sa pa bon gason, li pa renmen w, ou gentan gen plis tan pou sa deyò a, vi sa yo, yo pa bon. Se gade w ap gade, ou wè w pèdi fanmi w, pèdi pitit, pèdi mari. Paske vi sa yo, yo arine, yo rine konplètman yon vi. Vi fidelite a, se li menm ki ap pèmèt ke nou pwogrese. Paske pandan m enfoke sou madanm mwen, madanm mwen enfoke sou mwen, tout siksè ke m fè se pou madanm mwen, tout siksè madanm mwen fè se pou mwen. Donk fanmi an ap pwospere. E pwosperite sa a, se yon pwosperite ke Bondye pran plezi ladan l. Men yon gason ki gen 2 fanm, pou l ap travay, l ap okipe fanm madanm lakay, l ap okipe yon madanm deyò. Donk kounye a la, ki kote pwosperite fanmi sa a ye? P ap gen pwosperite. Fè trè atansyon. Chanje lavi w. Chanje lavi w. Mwen di chanje lavi w. Ke Bondye beni w.